Alo? Alo cheri? Bonswa. Waw. M te gentan dezole la wi paske m wè w poko te rele m sof kè m kontan anpil wi paske m wè w rele m la. M santi piske w poko te rele m, m pa t santi m te byen non. M vrèman manke w nan vi m. Wi. Poukisa w pa vin wè m? Mwen chonje w anpil va. M pa ka viv san ou. Non, mwen jis pa ka. Lè m ap viv pou kò m, mwen pa santi m byen. Poukisa w pa jis eseye? M ta renmen viv bò kote w. Lè m bò kote w, m ap santi m byen e m ap santi m viv. Wi, kè m. M santi lè w pa bò kote m, m pa byen menm. M santi tankou se pa yon moun ki nan mond lan. M vrèman chagren paske m santi fò m ta bò kote w, m ta viv tankou si m ta vin ap kriye yon jou pou ta sèvi m mouchwa epi ki pou chèche dlo nan zye m. Waw. Cheri, poukisa w pa vin wè m? M sonje w anpil. M pa ka viv san ou ankò. Men kote fucking bon seri de chèz i mete men. Kote Fabienne! Poukò? Nan yon moun di. Ak ki moun ou t ap pale la? E ak ki moun, e bon koupe apèl la, ak ki moun ou t ap pale la? Ou pa t ap pale avè moun? Non. Ou si ou pa t ap pale avè moun? On ti mizik m ap pran wi frè. E kòman anndan kay, e kòman bagay sa ye la? E di m non, kòmsi ou pa t fè mwen, ou pa t, e kote manje a m te, e kote bagay la m te di w pou te fè pou mwen an? Ki, ou te kite kòb la kay la frè? M pa t kite kòb, e 50 goud la m te kite a? 50 goud frè pa ka bay manje frè, ou konnen 50 goud pa ka bay manje pou eseye ap fè gwo san konsa. I pa gen diri la, i pa gen lwil la. W ap fucking di m konsa 50 goud pa ka fè manje a, gade w kaka mesye. 50 goud pa ka fè manje frè. Lè fin ankò ou pa sipoze ap pale avè m di konsa. Paske kay la e pou nou de li ye, se pa m kite moun kite kay la pou nou de ye, gade w kaka. Sa k pou dwe pou ti bò nan mouye m pran m mete w la pou ka fè travay. Ti bò nan ou wè yon fanm tankou m ka fè. E kòman pale avè m konsa menm? Kòman pale avè m konsa? M ap pale ansanm avè w ap vin fè stil, ap vin rele sou mwen, anben w ap pran kay la nan men m. E si se konsa w ap kontinye, m ap pran kò deyò ande. E ak ki move kout pye m ap mete w. Dayè, ou wè la m bezwen m vin wi la avè zanman m. W ap mete m deyò. E papa m ki moun kite kay la pou nou de. Ki lè w pa tande sa m di? Papa w ki moun kite kay la pou nou de. M pa menm konnen se pita papa m ou ye menm. Sa k pou di e pon kout pitit ou ye. Kòman kout pitit la epi l te ban m ak de nesans? Ak de nesans. E sa ka rive i wè s on ti epav ou ye, granmoun w lage w nan lari a. Papa m s on nèg ki te gen bòn fwa i ye, i pon. Yo, ki bò ki lakèl w ap vin pale m? Kay sa se sou non m i. Ok, m Antouka frè, ou pa bezwen pale anpil, ok, yon lòt fwa m ap. Si w kite 25 goud la, si m konnen m ta achte yon pen avè w ke magi m te mete nan yon. Ou wè nan stil sa m pa nan bullshit sa. Paske wè la, m gen zanman m bezwen pou m ka wil avè w anndan kay la pou nou ka pran plezi an nou. M pa kapab akòz de ou. Si se konsa m ap mete w deyò, m pa bezwen konn anyen de ou. Wa degaje w nan lari a. Ou mete m deyò, kote m prale, kiyès ou konnen m gen pou m bay manman m, bay papa pou mete m deyò. Bay manman w, bay papa, w ap jwenn ou pa ka pran nèg w ap pale avè yo nan telefòn tout jounen an pou pran yonn nan yo. Ap bay. Enben antouka kalme w frè m soti. Soti? M soti deyò a. I te lè pou li soti wi menn. On bagay m pa janm ka konprann menn. Ti manman ki kwè dèk la la menn, manmzè pa vle fè anyen la menn. Shit menn. Jou tande m nève, ou gen pou tande kisa m ap fè anndan la. Tande ap vin pale m bullshit de kay pou nou de wey. Ki sesi. Talò, kay pou nou de. Manmzè t ap ri menn. Se pa yo pa konsa menn. Kite m wè, kite m ta va vye may brase lari a. Se pa anyen la m ta fè la. Bonswa matant. Bonswa matant. E sa w gen w ap pale miyan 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 konsa? M pa gen anyen non matant. Bon talè m sot wè w ap vini tankou se moun ka voye pran vòl epi. Jou m ap mache a matant e konsa m t ap mache w tèt fè mal m gen m ap soti deyò a m al achte yon konprime m bwè. Ou Fabienne pou m wè w ap vini la tankou se vòltije w ap vòltije wout la kounye a w di m ou gen tèt fè mal. Matant poukisa m ta ba w manti a matant poukisa matant mwen wi matant. E Jesnè kòman l ye? Mwen Jesnè la wi kòman la Jesnè manke touye m manke bat mwen andedan kay la wi matant. Jesnè manke bat w bon m pa konprann bon m sot kouman bon m sot wè w ap vini epi Jesnè manke touye w kouman Jesnè fè manke touye w sa an nou fè ti avanse la paske mwen m pa kanpe nan wout la bon kouman w di Jesnè manke touye w la sa w avèk Jesnè gen. Matant Jesnè vini lakay la li kite 50 goud sou tab la mwen m ki m konnen se bliye l bliye 50 goud la paske m konnen 50 goud pa ka fè manje matant an an lè Jesnè vini matant Jesnè met men nan kòlèt mwen Jesnè di m konsa oo li kite 50 goud li jis di pou l mete m deyò andedan kay la paske l ap fimen bòz a zanmi l. Kisa Jesnè ap fimen ankò? Bòz. Kisa ki bòz la? Matant! Yon bòz ou pa bay lè yon moun fimen l, li ka fè w vòlè, li ka fè w fou. Tann mwen, konbyen kòb ou di Jesnè kite sou tab la? 50 goud matant. Lè l fini li di w l ap vin bwè kleren a jenn gason l yo bagay. Li sòlè men ou sòlè wè m nan lari a, m pa wè manman m bagay papa pou mwen, m pa konn sa m pral fè pou si Jesnè ta mete m. Ou si se pa fache w fè Jesnè fache? Matant, kisa pou m ta fè Jesnè pou l ta fache? Sèlman m konnen nou wi, depi w tande nou kòmanse pouse de grenn pwèl, nou pran lari a mete sou do nou. Sèlman m konnen w wi. Depi m poko manje matant, ban m ale m al achte konprime an non. Pre kote kòb ki nan men w ou pral achte konprime a? Mwen di m pral dèyè l anba, m pa menm konn si y ap ban mwen. Kouman kredi a? Moun konn achte kredi avèk lavi chè sa? Bon, m pa gen moun ki pou ban m. Jesnè pou ta ban m 25 goud li p ap ban m. E kote 50 goud Jesnè te kite a? Li pran 50 goud li bon, l panse ta pral ban m li. Kouman pou li pa te ba w li a? E pa frè l ou ye? Sèlman di Jesnè pou mwen, mwen bezwen wè l tande. Mwen menm m pa t di l sa non. Mwen menm m ta pral di e plent m t al pote w wi. Kouman e plent ou t al pote m nan? Senpleman kòm m ap rive biwo a la, m pa gen, m pa te mache ake kòb m te pran sa w avè achte konprime a, m tande wè achte kredi a, moun pa konn achte kredi. Mèsi manman. Anben m ale wi, anm ale non. Ok. Oh, bonswa madam. Kouman madam nan? Oh, kisa w vle m di w? Ou pa konnen se matant ou m ye kouman w ap pale avè m konsa? Matant? Matant, de ki fason? Kote, kote? Wi, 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 pale avè m madanm. De ki kote ki moun ou matant mwen an? Ou pa konnen se frè, se sè papa w m ye? Ah, ok. Se konsa moun gen, konsa moun gen matant. Depi lè papa m fin mouri, m pa janm wè nou, a vle di ou pa konnen si nou viv, ni si m manje, ni si m bwè, epi se konsa ou wè m nan lari a, epi, e, me, me nyès lan, e pa vre? Ah, konsa, ah, men si se konsa tout moun mèt gen matant. Tout moun, ah, si se konsa m rich avè matant lan. Oh Lord. Kouman pale avè m konsa, Jesnè? E kòman ou vle m pale avè w? Genlè sa Fabienne di a se vre. Oh, kòman, kisa, sa Fabienne di, kisa ki vre a? Kòman, de ki fason? Ah, e tò sa w ye la? Ki eta w wè m ye? Jan w wè m ye, ou wè jan m ye a m pa bon? Kòman w wè m ye? Anpi madanm di m sa w ap di m nan rapid paske m gon jan prese la menm, m ta fè m pral. Byen Jesnè, ou wè jan w ye la, papa pa te janm nan nivo sa non. Papa m gen wòl pa l ke l te konn jwe. Mwen menm, dayè ou konnen byen nan ki jenerasyon n ap viv kounye a. M pa k ap swiv tras papa m. Papa m, lè nan tan ray la pase deja. Kounye a se nan nouvo tan nou ye, nan nouvo testaman m ye, oke? M pa k ap swiv tras papa m. Jesnè, pale avè m twò di. Mwen se matant ou, pale avè m twò di. Madanm ban m di w yon bagay. Mwen m di ke m gen matant. Mwen m pa konnen, mwen m pa wè matant sa ekri nan liv istwa a mwen menm non mwen menm. Oh, Jesnè, kouman w ye konsa? Kòman w wè m? Kòman w wè m? De ki fason? Kisa w gen? Di m sa w ap di m nan m prese. Epi tou m tande w di konsa, oh. Kouman kisa m ap di w la? E pa matant ou m ye, kouman m pa gen dwa pou m pale ansanm avè w? Si m wè w m pa sipoze kanpe w pou mwen avè w pale? E pa sèl dwa w genyen non, ou gen devwa tou. Ou pa konnen sa? E pa Jesnè pa respekte m ankò. Lè fini madanm, m pa gen tan apeti, fò m ale. Epi di m sa w ap di mwen an, e kisa Fabienne, kisa Fabienne nan, limena Fabienne nan menm te di? Kisa w bezwen pou, kisa w bezwen konnen sa Fabienne te di? Ah, ah, a vle di Fabienne te vin pote w plent. Epi ok, pa gen pwoblèm. Mwen lè m rive lakay la m ap jwenn avè l. Ou tande? Lè m rive lakay la m ap jwenn avè l. Hey! Konsa w ye la Jesnè? Mèsi anpil. Mèsi. Fè kaka bagay menn. Al mache pote plent. Ebyen epi te tou ba, epi te tou ba matant an lafòt li te bat yon fwa. Shit man. Pandan m ap fin mete koulè an m la ou pral wè koze. Tout fout man ti manzè deyò menn. Tande kay pou nou de bagay ap fè stil. Pale anpil bullshit, kite m gentan prepare pou manmzè menm. Fè manmzè vini sou moun menm, mwen pral prepare pou li. Cheri kòman w ye la ou te gentan vini? M vini cheri, m vini pou mwen. Hey, on sezisman m sot pran konsa cheri. Sa k pase w? Ou pa konnen 2 timoun yo frè m nan te mouri kite a? Wi m sonje timoun sa yo t ap konn ap pale de yo. M sot jwenn avèk tifi a. Premye fwa m jwenn avèk tifi a. Li di m konsa frè a ap maltrete l. A cheri m ap pale avè w ou non liv ou non liv. Mete liv la la. Oh bon cheri bon pa konn kisa m ap fè ou pa Men cheri liv la gen ten ok. Liv la gen lè pou bay valè ou gen lè pou ban m valè. Men nou pa gen pwoblèm men se ke li pa te ka nan men. A cheri an nou kite lojik sa. Nou sot jwenn avèk ansanm avèk tifi a. Tifi a di m konsa, de Jesnè ap maltrete l. Kounye a m di a, li ka se nan malèdve oubyen ou gen soufle zòy, se pou sa Jesnè ap maltrete w konsa. Kounye a m di sa konsa. Ah, lè Fabienne ale, m fon ti mache pou m, ou konnen m te di w pi wo m ap monte m nan kote w monte. Wi, ou te di m sa. Lè m rive, m jwenn avèk ti nèg la. Ti nèg la pase sou mwen, menm bonswa li pa ka di m non. Oh, Jesnè ki pou bay bagay konsa? Non, pa di m bagay konsa. M ap pale avèk Jesnè, si m pa mete m Jesnè mete men nan kòlèt mwen wi. Ou pa tande sa l ap fimen kounya? Kouman w rele bagay sa a? Bonz? M tande bonz l ap fimen. Cheri, e pa bonz yo di. Se bòz. Ah, m pa manman l, m pa papa l, oke? M pa manman l, m pa papa l. Ebyen pou lè w rive lòt kote, paske obligatwa ou konnen si w pa konnen yon bagay obligatwa m tou di l mal pou m kapab reprimande w. E kouman yo di? Bòz, e pa bonz. Ah, oke, oke. Chè, m tande Jesnè, m tande Fabyèn di konsa Jesnè sanlè mete l deyò. Hey! E poutan, depi se nan bagay sa ti patnè a rantre, m te kapab di konsa se jou, jou a wè se jou l konte, paske l pou fè tout tan l nan prizon. Paske bagay sa leta pa gen ansanm avè l. Non monchè, sa vle di, si pandan y mete Fabyèn deyò, m pran Fabyèn m vin ake lakay la, sa ap yon pwoblèm? Bon, m pa wè sa se yon pwoblèm non. Paske si se mwen menm ki te gen pwoblèm nan, m te kapab vin ansanm avèk timoun nan, m pa rete pou m te mete pwojè devan w, m pa kwè w te ka ban m, di m konsa non, m pa pou vin ansanm avè l paske kay la gran, nou poko gen timoun. Si l la ansanm avè w, y ap byen ede w. Hey, anben ok cheri, kòm ou di m sa kounye a m ap fè ti kouche paske ou konnen depi maten m ap mache, m ap fè yon ti kouche m repoze. Pitit, e, cheri fò w ede m panse de bagay sa wi, paske dosye sa gran nan men m la paske Jesnè pa respekte m. Si m pa mete m Jesnè mete men nan kòlèt mwen pou li bat mwen. Men se bagay la sa wi, lè yon moun wè manman yon timoun nan, timoun nan mouri, papa l mouri, sa vle di yo lage nan la, m ta ka di w, se poutèt yo lage nan lari an. Pou ki rezon? Paske lè manman yo te la, kòmsi timoun yo te tankou se yon ti mouton yo te ye. Men jounen jodi an, ben pou Jesnè tonbe nan koz a bòz, y ap fimen nan bòz nan lari an. Mwen mesye bay sa banm tèt fè mal, m fon ti rantre men kouche m pito la. Men liv la sou bèy la. Dakò man, dakò, mèsi wi. Waw, gade koze mezanmi. Mezanmi bagay sa, bagay sa tèt chaje la wi, paske pou yon ti manman kite yon timoun ansanm avè w, 2 timoun anndan yon kay pou ti patnè a leve l ap maltrete yon timoun konsa, non li pa bon. Fè madanm nan kreye yon fason pou l kapab chèche ti dam nan. Fè kaka bagay men. Map tou map met manmzè deyò. Bondye ki fè 4 ti grenn rad li te gen, tou mete deyò avèk tout 4 ti grenn rad yo. Fè stil la nan pote plent, bagay. Mezanmi, depi nan sòt valiz bay gagòt sa, ou gentan wè sa wi. Tout valiz la la men. Tout manmzè m bay men. Tande koze. E li pase mal la, mache sou li avè move kout pye men. Bagay fè stil bagay, mache pote plent pou mwen. Evite tou ba madanm la. Frè, kòman w move konsa? Sa sa fè la? Swè sa e ou y ap tann la wi la. Kòman mwen l ap tann nan? An, kòman ou y ap tann la? Ban m di w yon bagay byen. Ou wè m ap di w. Ou wè la apati de jodi a la, kay sa, ou pa dwa janm met pye w la ankò. Kòman sa frè? Bon ou tande w ap mande kòman sa. Bon kay la e pou nou de li ye di m. Ey, ey, retire mo nou de a nan bouch ou la. Aprè sa avan m souflèt w ak move kalòt la. M ba l w, retire mo nou de a nan bouch ou la. Dayè son ti epav ou te ye, se ti bòn ou te anndan la. Dayè m pa bezwen bòn ankò. Lè m bezwen bòn pou kote m bay pran bòn yo. Yo ban m di, ou wè la, pran valiz ou la ale, ale lakay matant ou an. M pa gen kote m prale frè, se sèl ou m gen isit la. Men, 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 la, gade ou wè sèl mwen gen isit la, ki la tande. Gade, fè kote w ap m choute w avè move kout pye la, tande men. Ap vin fè stil, ap vin pran pòz ti makomè ba fè stil men. Manman agrena men, shit. Ap vin fè bagay stil ap bay, panse son afè nou ye. E, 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 e pou te bay matant la fwèt li te vin bat mwen. M pa gen manman, m pa gen papa, sa m pral fè? Wi, se kiyès? Fabienne. Oh, Fabienne, sa w gen? M pa gen anyen non, matant mwen pa la silvouplè. Li la wi, talè banm rele l pou ou. Cheri, Fabienne, wi, ap vini. Bondye, poukisa se mwen mete nan plas la? Oh, Fabienne, sa w gen? Matant, m pa konn si se ou menm ki te di Josnè. Pa kriye, w ap bèl ti kriye, cheri, w ap bèl ti kriye. Vini, vini, chita. Ban m, ban m, ban m. Chita la, chita. W ap bèl ti kriye, cheri, w ap bèl ti kriye. Lè m sot pran lavan la, lè m rive, m wè l mete valiz mwen devan pòt la, l mete m deyò. Kouman l mete. valiz ou devan pòt la epi mete deyò. Li pouse m lè m pa vle ale l pouse m. Pa kriye cheri, pa kriye. Kouman l pouse w la Jackie te kriye sa talè. Ban m di w yon bagay byen, m konnen kay la se pou ou avèk Jesnè ye. Kouman Jesnè fè mete w deyò epi pran kay la? Matant ou pa sipoze di l sa. Cheri, m di w pa kriye, ou pa bezwen kriye. E pou sa w kriye konsa? M pa gen manman, m pa gen papa. An Jackie te kriye a Fabienne, Fabienne bon m ap pale ansanm avè w, w ap plede kriye, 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 kriye. Kouman kriye a, sa kriye ap rezoud pou ou. Dayè Jesnè deja mete w deyò men non kay la se nou 2 sèl k ap viv nan kay la. W ap jwenn chanm e w ap byen manje e w ap bwè. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm tande. Menm lè manman m mouri. Ou wè, fò m chèche w ansanm avèk Jesnè sa wi. Ou manje deja? Non, m poko pran youn non. Bon men gade m wè si m pa jwenn yon. Li gen yon bagay anndan, li gen yon ji janjanm, bal pou mwen ansanm avèk bagay la pou m manje. Mezanmi, kòmsi e sa w gen ansanm avèk Jesnè menm? Sa k pase nou menm? Hein? Jesnè sa anraje monchè. Kouman Jesnè fè mete w deyò nan lè sa? Ay non. Ay non. Fòm chèche wè Jesnè wi. Fòm chèche wè. Mwen manje bay la byen non wap manje tankou se moun manje. Manje. Banm bwè ji a pito. Lanmou pa grangou? Fabienne degaje pou fè manje pou li ebyen. Oh. Lanmou li tap mouri, li tap mouri ou pa. Mwen menm mwen bwè ti gout ji ankò non. Pa kriye, pa kriye. Poukwa? Genlè se, banm di w. Jesnè ba w kou? Non, grangou m grangou konsa l pa fè m byen. Ji a pa fè m byen, enben bwè l. Ebyen, ebyen ma fè, degaje pou fè ti manje pou li. Enben Fabienne, ban m vini pou w benyen epi pou w kouche non. M pap benyen matant m frèt. Oh, kouman w pap benyen? An pwoblèm sa Jesnè gason ki fè mete w deyò a wi. Ann ale way way benyen. Mezanmi. Cheri m tann mwen m ap vini. Waw. Chita la. Mezanmi. Se pwoblèm pap fini non peyi. Pou yon moun ki te mouri kite 2 timoun anndan yon kay, kounye la pou lòt la leve fè sanzave toupatou, mache fimen, pran plezi l epi pou mete ti dam nan deyò nan sa sa yo, non. Yon moun pa bezwen gen, pa bezwen gen, pa bezwen gen sen, pa bezwen gen yon ti fanmi nan sa sa yo. Ebyen se si pa egzanp m ta pa gon timoun, epi kounye a la m ta va mouri m kite timoun nan, kounye a sa ka pase mizè tou. Non, non, frè, de, yon frè e sè yo ye, m panse yo te kapab mete tèt ansanm pou te kapab bay. E pa lòt bagay, m gentan wè, depi se nan bagay sa yo timoun nan antre, li pap pa gen pwoblèm. Paske depi wè timoun nan ap fimen, ap leve, fè sanzave, kouri moute, kouri desann, ay nan bal, bay sa yo, se bagay a vakabon sa yo. Li pap vle, li pap vle wè ti dam nan anndan kay la ansanm avèl vrèman. Paske m santi, waw, sa bay pwoblèm. Cheri. Fabienne. Fabienne. Depi maten m pa tande madanm nan, li pa li pa rele w? Non, matant mwen te soti, li poko janm vini non. Ebyen, depi maten menm m pa janm tande l, li tap gentan, mwen si li pa rele w, li tap rele m, men li pa janm rele m mwen menm. Se sa m mande si li pa rele w. Pa gen pwoblèm nan Fabienne. Bon, tenten mesye. On timoun anndan yon kay, konsi pa konn kijan pou l mete yon rad sou li epi y ap mete l nan nenpòt fason. Non, non, non. Genlè se nan bagay sa yo ki fè ki fè Jislen te gen pou m ansanm avè li. Paske m pa konprann, paske si m la ansanm avè w, fò kapab gen yon fason pou w kapab ye anndan kay la, paske mwen m ansanm avè matant ou. Fò w kapab respekte m. Paske pou fason w ap bale, ou pa. Mawozo sa menm gad on nèg. M mete ti wòb sa gad kijan l ye, m ba l tout jòf li pa janm pran. M pran pòz m ap bale, m koupi, li pa gade m menm. Tout sa m fè, ok. M gon plan pou cheri, m gon plan la li pa ka pran menm sof. Ok. Ooh Tonton! Sa k pase Fabienne? Tonton! Sa w gen Fabienne? Sa k pase w? Di m sa w genyen? M malad! Sa w genyen la? Kisa w genyen la? Di m non. La k ap fè m mal tonton! Oh Fabienne! Tonton! Oh! La tonton, li desann la tonton! Tonton! Fabienne! Li desann la! Oh! Tonton! Rete, rete mezanmi! Kot kijan non tonton m dous! Oh! Fabienne! Non tonton! Sa w di konsa Fabienne? Non la tonton! Kot kijan non tonton m dous! Mezanmi! Fabienne! Sa w gen fason w ye? Tonton! Fabienne, ban m di w yon bagay Fabienne. Waw! Waw, gad kijan non tonton m dous! Sa ki anndan. lakay mwen an la? Cheri, e pa anyen non. Oh, sa k ap pase konsa? E pa anyen cheri, e pa anyen. M tande man tonton m dous, man tonton m dous. Fabienne, di m sa k ap pase anndan kay mwen an la, di m sa k ap pase. Non cheri, e pa anyen, ban m di w, ban m pale avè w. Tande m, tande m, tande m. Tann mwen cheri, lè m fini m a pale ansanm avè w. Fabienne, kanpe pou di m sa k ap pase anndan kay mwen an la. Tande m, tande m, m ap pale ansanm avèk ou Fabienne. Cheri, tande. Cheri, m ap di w, men kòman. Fabienne, ou wè mèt kouri m ap pran w. Cheri, esplike m sa k ap pase la. Meli, pandan m chita anndan, m chita deyò a, m ap gade telefòn mwen, m ap chat. Epi menm kote an, m tande moun nan tonbe, li di, tonton, menm kote m vin gade, epi li di m konsa se kò l k ap fè l mal. M ap eseye konsi, manyen kò l pou li konsi kote k ap fè l mal la, m pa wè sa yon pwoblèm non cheri. Epi Fabienne gentan tonbe nan men dous, nan men dous, ban m pou Fabienne deyò. Cheri, vini cheri, m ap pale avè w, m poko fin pale ansanm avè w, w ap leve, w ap prale, ki kote w ap prale? Mesye, kisa w konnen m ap kwè l ankò? Bon m tande tonton, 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 mon dous, mon dous, sa m pa bay kwè l ankò. Cheri, tande, ban m di w, ebyen, se pomad la ki dous, li vle di se pomad la, e poutan li di se manman, se pa Se pomad la ki dous, se pa vre? Wi. Pomad la ki dous. Kouman pomad la ki dous la? Kouman se pomad la ki dous la? Ban m di w bèy, ou non bagay avèk Fabienne anndan, ou non bagay. Bondye, Bondye, mete Bondye avan. Kouman mete Bondye avan? Bon m tande mon dous, mon dous, mon dous, rèv, kounye a pou vin di m se pomad la ki dous. Pa nou men pou Fabienne, pa manyen m, ok, pa manyen m, pa manyen m, pa manyen m, pa manyen m. Ban m tou pran Fabienne la pou li. Padon, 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 pa manyen m, pa manyen m. Fi sa, m pa konprann fi sa menm anndan kay. Gen yon fi anndan kay la mesye, fi a tèt a cho, m di yon bagay li pa ka konprann men mesye, waw. Fabienne! Fabienne nan wi! Nati! Kouman fè m wè w ap mache tankou se moun ki pa.